Yon gran bonswa pou nou tout. Yon gran, gran, gran salitasyon a nou tout. Donk, m panse ke nou t ap ret tann nou lontan. Nou tande vwa sa deja, se Ti Mizè di Charles Judelin. M se youn nan aktè Chemen Lavi. Donk, nou pral pote yon ti detay pou ou ki koz Chemen Lavi an pa kontinye. An palan de epizòd lan. Donk, n ap prezante nou Mesye Kenay Siro. Bon, fan yo, bonswa, kòman nou ye? Bon, m swete nou anfòm. Bon, m panse gen anpil nan nou, e pa anpil nan nou, nou tout t ap tann epizòd Chemen Lavi an, dezyèm epizòd lan. Bon, koz maladi t ap bay pwoblèm, epi nou pa t ka travay pou nou. Men m panse ke nan semèn k ap antre a, n ap gen bagay nan men nou paske n ap retounen pi rèd nan game nan. Paske mwen menm se Kenay Siro, alyas Aurelien Frandy. N ap travay pou nou. E Charles Judelin ap ban nou rès ti detay yo epi. Ok, bon, jan ke l di nou an vrèman, donk nou t ap sibi yon kriz, premyèman, yon kriz familyal kote ke anpil nan fanmi nou te malad, gen nan nou ki te desann ann Ayiti, donk ki potko ka moute akoz de yon lòt kriz ankò ki se kowonaviris. Donk, m panse ke n ap travay pou nou, fan yo. Alò, nou mèt pasyante jan ke nou te kontinye pasyante a, nimewo 2 an pral deyò trè byento la. Dakò fan mwen yo, donk se ti detay sa ke m te pote pou nou. Tchaw!